telespektatè entènot, nou toujou kontan pou nou pote emisyon pa w la ki se Kapma. Jodi a nou gen yon nouvo ribrik ansanm avèk nou, se Koze Moun Okap. Koze Moun Okap, nou toujou pran letan, toujou pran swen pou nou pote tout sa k ap pase pou ou nan depatman Nò la. Nou gen ansanm avèk nou chantè gwoup Siwèl ki pral pale de li. Pa bliye non pa m se Natalia Calix, nou gen ekip nou ki se Naomi Michel ki toujou prezan pou kapab fè w viv bèl edisyon sa ki se Koze Moun Okap. N ap pran kout poz, n ap tounen toutalè. Mèsi paske w toujou rete konekte ansanm avèk nou. Nou kontan pou nou kapab prezante w ribrik pa w la ki se Koze Moun Okap sou Cap Magazine Haïti. Ebyen mwen ansanm avèk chanteur et chanteuse Siwèl nan Okap. Se si ke si w anvi danse yon twoubadou, ou al gen chans pou kapab jwenn e kijan yo jwe tout sa, tout vibe ke yo gen lakay yo nan koze twoubadou. M ap kòmanse avèk mesye a poukwa pa. Bonsoir. Bonsoir madame Nathalie. Kòman w ye Natalia? Natalia, n ape lite, n ape lite, n ap kenbe, n ap kenbe. Ok. E fè yon brèf prezantasyon de tèt ou byen avan ke nou pale de Siwèl. Donk, pou moun ki konnen m deja, mwen m se Filolex, pou sa k pa t konnen yo tou, mwen m se Filolex angaje a. Ok. E depi kilè ou kòmanse chante nan Siwèl? Bon, avèk Siwèl, nou kòmanse depi anviwon 1 an, 1 an kèlke mwa, men nou menm, n ap fè sa lontan nou menm. Ok. Landy, c'est de même pou ou menm, ma très chère amie. E kòman sa ye? Prezante tèt ou a telespektatè yo, kòman w rele, depi konbyen tan ou nan Siwèl? Mwen se Léon Jerry, tout moun konnen m sou non Landy Rossi. E mwen gen kèk, anviwon kèk mwa nan Siwèl, prèske 1 an. M pa t la ansanm avèk yo anpil tan, men nou se frè, sè, yo akeyi m a bra ouvè, yo di m vini nan Siwèl, m vini. Gade, ban m fè yon ti konfidans. Yo pran m byen. Li te la dès le commencement, dès la formation. Li t ap fè mawonaj. Li t ap fè mawonaj. M t ap fè ti sere vrèman. Lè y ap di m vini, de tanzantan m parèt, apre sa yo di, moun yo ap mande pou ou, moun yo ap di kote ti dam nan k konn chante a, li chante byen, epi bon, m vini. M antre, epi m la. Ok. E Landy, nou remake ke w gen plizyè ane depi ke w ap chante. Chwa sa pou chante nan Siwèl, èske w pa gen lòt demann a lechèl nasyonal, oubyen w pa gen lòt atis kòmsi ke w fè e ou pale avèk yo ki mande w pou feat ansanm avèk yo, oubyen ou deside lanse karyè w avèk Siwèl? Poukisa yon tèl chwa? Nòmalman, m renmen mizik anpil. Donk, m renmen mizik lakay, m renmen mizik peyi m. Donk, m retwouve m nan Siwèl Twoubadou, non sèlman mizisyen yo jwe byen, anplis, yo ede m anpil nan zafè mizik, gen ti mank ke m te genyen, donk, m konble yo nan Siwèl Twoubadou, men annatandan n ap panse pou karyè a. Pèsonèl, ou konnen, ou konprann. Ok, dakò. E nou gen chantè la ansanm avèk nou. Ou pa di nou anfèt, nan fòmasyon Siwèl, kòman moun yo kòmsi, kòman ou menm ou retwouve w nan fòmasyon sa? Byen avan, èske se twoubadou ke w te konn chante avan? Èske w pa t konn chante lòt stil? Mwen menm, m kapab di m se yon atis popouri. Lè m di yon atis popouri, se ke m chante tout stil. E m fè plizyè eksperyans nan konpa, m te konn R&B, m te konn dancehall tou. E donk, aktyèlman, m vin stabilize m avèk Siwèl, se paske nou remake ke gen yon vid nan stil sa a atravè le peyi. Donk, nou menm nan Okap, nou di, bon, an nou fè sa pou n eseye pa kite stil sa a mouri. Se youn nan rezon ki fè nou mete Siwèl Twoubadou kanpe. E m fyè paske moun yo, yo aksepte nou. Ok, yo aksepte nou. Ok, dakò. E ou gen plizyè ane ke w ap pèfòme chak samdi. Dayè, m panse ke m envite moun yo chak samdi kapab vin viv e Siwèl Twoubadou. E bon, m p ap fè pwomosyon pou espas la, malerezman. Men m panse ke nòmalman moun yo k ap vin enjoy Siwèl Twoubadou chak samdi swa e nan Okap. Dayè, Landy, chak samdi swa, kijan w twouve piblik la? Kijan w viv ansanm avèk yo? Kijan w enjoy ansanm avèk yo? Oh, piblik la trè akeyan. Bon, gen moun, pou m pa site, men gen moun ki la chak samdi. Ou wè je sa chak samdi. Si w pa wè l, konnen l voye moun. Si w pa wè l, li voye moun. Men gen moun, ou la, ou jwe samdi yon kote li la, vandredi ou jwe yon lòt kote li la, dimanch, twazyèm kote a, li la pi rèd. Li la pi rèd. Yo kontan, yo enjoy Siwèl, yo danse avèk nou. Lè w mande pou yo kanpe, yo kanpe. Lè w mande pou yo bat bravo, yo bat bravo. Yo renmen Siwèl. Yo renmen Siwèl. E nou renmen yo tou. Ok, dakò. Kisa nou ka atann de Siwèl pou ane 2024 la, vi ke ane 2023 a fini? Donk, èske Siwèl ap bay yon, m te ka di, yon albòm oubyen kèlke mizik kòmsi ka remanye yo? Kisa piblik la ka atann de Siwèl? E nou gen yon albòm nan fen ane a, nou kòmanse planifye l la, paske m panse ke se yon albòm k ap gen 13 mòso sou li. Ap gen 6 mòso ansyèn mizik ke n ap mete an stil twoubadou, e ke n ap gen lòt 7 yo ki se pwodiksyon pa nou, ok. Donk se sa n ap, m panse ke mi janvye 2024 nou ta sipoze fini sou pwojè sa. Ok, dakò. Èske nou gen des artistes ke nou envite sou li? E kòman sa ye oubyen se sipriz? Wi, se sipriz y ap rete, nou poko ka bay non yo la, paske nou kontakte des artistes deja, a lechèl entènasyonal, a lechèl lokal. Donk, m panse ke se yon bèl pwojè, trè bèl pwojè. Ok, dakò. E mwen te kontan resevwa nou sou plato a, m p ap kenbe nou twòp paske m konnen jodi a samdi, nou gen pou n al pèfòme. Deja, m ap di nou bon siksè, epi n ap tann albòm nan. Dakò, mèsi Natalia. Dakò, Landy, se te yon plezi. Mèsi a ou menm tou. Mèsi Natalia e mèsi Télé Capoise. Donk, m swete ke nou kenbe aktivite sa paske vil la mande sa. Dakò, mèsi. Mèsi. Vwala.